Si w ap mache a vant ou gwo toujou, antouka se pa fòt mwen. M vin a resèt la pou nou, m ban nou resèt la, m ban nou tout sekrè, m di nou pandan n ap prepare te a, pandan n ap bwè te a, itilize bann vant. Itilize yon jèl pou fè masaj nan vant ou pou ede w elimine grès pou yon rezilta pi rapid, paske m konnen bout nou, depi nou obsève yon bagay nou wè nou fè 3 jou li poko ban nou okenn rezilta, nou kite l. E poutèt sa m pote tout sekrè yo pou nou, m pote resèt te an, epi mwen eksplike nou kijan ke pou nou bwè l. Mwen di nou pandan n ap bwè l la, itilize yon jèl masaj, itilize yon bann vant, peze vant nou pandan n ap pran te a, yon fason pou diminye sou sa ke n ap manje, mes amours. Ou menm ki poko gen bann vant, ki poko gon faja, mwen genyen yo disponib. Ekri m sou 41 996 75 92 79. Nou wè lè w fin prepare te a, ou sèlman pire yon moso sitwon ladan l, ou bwè l. Ou kapab bwè l 2 fwa pa jou, yon fwa nan maten ajen, epi ou bwè yon vè leswa avan w dòmi. Ok mes amours? E m di nou sa, fòk nou bwè l cho, pa bwè l frèt, bwè l cho pou l ka fè efè sou nou mes amours.